Bon, e mesye dam, e m vire l, m tounen l, m rebalanse l, m gade tout jan, e m ta ka anvi ba manyen n, men m pa ka ba manyen n, e paske anfèt, mwen genyen 2 jou depi mwen di nou men kisa k ap rive egzakteman, e se li menm ki rive egzakteman. Poukisa se li k rive a? Paske ou pa konn tande lè yon moun ap chèche yon bagay tankou tè sèk k ap tann lapli, epi yo pote bagay la ba li, enben depi yo pote l ba li a, ou gentan konnen ke l ap sèvi avè l, l ap sèvi avè l paske se egzakteman pi bon bagay ke l te ka jwenn. Enben mesye dam, Prezidan Donald Trump ki se prezidan peyi Lèzetazini, mande tout repibliken parèy li yo e l di tout lòt moun nèt ki gen bon sans pou yo gade zanmanm kòman yo ka fè lajistis. Eben wi, sèvi avèk dosye ayisyen sa ki li menm touye moun avèk mato a pou yo kapab mete moun Biden yo deyò nan peyi a, paske selon prezidan ameriken, m ap pale de prezidan Donald Trump, se yon ekip kriminèl, yon ekip lounatik, yon ekip moun anraje ke Biden mete nan peyi a vin jwenn ni. Alò m pral ba nou deklarasyon konplèt prezidan ameriken an, e pou moun ki pa konnen, Mezon Blanch lan ekri 3 fwa nan jounen an sou dosye sa. Mezon Blanch lan ekri 3 fwa sou dosye a tou, sou sa k gen rapò avèk lagè ann Ikrèn nan. Chèche erè a, pa gen erè. Dosye sa nan tèt Mezon Blanch lan osi enpòtan ke lagè ann Ikrèn nan. Men m di ann Ikrèn, dezole, ann Iran. M pa konn si nou tande, si nou konprann sa m di nou an. Ban m redi l ankò pou nou ka tande. Dosye sa vin yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan pou Mezon Blanch lan. Mezon Blanch lan se palè prezidansyèl peyi Lèzetazini. Sa di se la biwo prezidan an ye. Prezidan an li menm ekri sou dosye a e Mezon Blanch rapòte donk a 3 repriz dosye sa nan jounen an. Donk li rapòte l menm fòs fwa avèk pwoblèm ke l gen ann Iran yo. Sa vle di sa l vle di a, sa di dosye sa se yon dosye ke li menm li bay anpil, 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 anpil enpòtans. Mwen, mwen p ap fè reta paske mwen ti jan prese. M gen kèk ti match, m ap règanize m nan koze kèk ti match. Eben, men sa Prezidan Donald Trump di. Alò, se Ayisyen nou ye, se tradui m ap tradui. Sètadi, joure l joure nou an, se pa mwen menm ki joure nou. Li enpòtan pou m presize, m ap tradui sa prezidan an di. Sètadi, m pa responsab pawòl li yo. Se pa Fernando Estime k ap pale, mwen menm m se Ayisyen menm jan avè w, m konsène menm jan avè w. Men si w ap tradui sa yon moun di, w ap oblije tradui sa moun nan di a, jan n di l la. Sa l di yo, yo pa bon pou Ayisyen, si w renmen fache al fè wout ou. Si kè w pa kontan al fè wout ou, se pa bò isi a pou w vin kriye, se Donald Trump ki di pawòl li. Donald Trump lan, li se prezidan peyi Lèzetazini. Donk li enpòtan pou m fè presizyon sa pou nou, pou nou pa konnen, zanmanm talè w pral tande nèg la di w wi men sa Fernando di, pa Fernando k di l, se Donald Trump ki li menm ekri l, pa menm di l non, ekri l. E Mezon Blanch lan repibliye l pou li, e Rapid Response 47 nan refè l mache ankò pou li. Donk Prezidan Donald Trump te konsakre yon pati nan apremidi a sou dosye ayisyen yo, e l tèmine l konsa, si w ap enpòte tyè mond lakay ou, se ou menm k ap vini yon peyi tyè mond, se deklarasyon prezidan ameriken an Donald Trump. Donk mwen menm, tankou m di nou, m p ap fè reta, m ap di nou sa Donald Trump di yo, m pa responsab, m konnen gen anpil nan nou k ap fache, nou gen rezon pou nou fache paske se Ayisyen l joure, men n a òganize nou, e mwen m pa responsab e pawòl prezidan Donald Trump, Donald Trump majè, li granmoun, li vaksine, e l konnen ki sa k bon pou li, ki pawòl l ap bay, donk li granmoun, li majè, li vaksine, se li menm k ap deside zanmanm nan tèt pawòl pa l. Donk li enpòtan pou m fè presizyon a plizyè repriz, pou nèg pa vin di men Fernando t ap joure moun Biden, se pa Fernando k ap joure, se prezidan Donald Trump ki t ap joure, e l t ap joure tout Ayisyen. Pa sèlman moun Biden, men se tout Ayisyen k pran menm mezi chaplèt la. Alò tout moun ki se moun vini, e l tou klè a tèt li, bagay sa dwe sifi pou lajistis kite l depòte moun Biden mennen vini yo. Alò non l rele moun yo, l rele yo kriminèl, li rele yo moun anraje, moun tèt pa dwat, kriminèl yo. Se konsa l rele yo, se prezidan Donald Trump ki rele yo konsa. Oke, vwala. Donk ann avanse. Sa k pase? Gen yon jenòm. Jenòm nan ki li menm al fè yon zak. Pou zak la, ou gen dwa se Ayisyen, ou gen dwa se Alman, ou gen dwa se Italyen. Zak misye fè a se yon zak kriminèl, misye yo ta sipoze egzekite l depi menm lè l fè zak la. Yo pa t bezwen ret tann. Piske gen imaj videyo kote misye ap bay kout mato yo. Sa vle di, an règ nòmal, misye p ap chape. Men fò m di nou, li t ap pi bon pou nou Ayisyen si misye te tou mouri menm kote a. Se t ap pi bon bagay ki te ka rive nou. Si misye te mouri menm kote a. Men malerezman, misye pa mouri. Alò, ou tande mo m bo la, malerezman li pa mouri, paske li te sipoze mouri. Se yon mechan misye ye, misye se yon kriminèl vre. Men kounye a, malerezman pou nou, dosye a se yon dosye ki filme. M pa wè fanm kouraj la. Dosye a se yon dosye ki filme. M pa wè Abelto Volcy. Sa vle di genyen kamera ki pran imaj la. Gon bagay ki rive tou, nan videyo Donald Trump poste a, mwen wè videyo a gen son. Nan lè m t ap tande anvan yo, li pa t gen son. M pa konnen si se videyo pa Donald Trump lan li jwenn li a tout son, m pa konnen. M pa konnen si se mete yo mete son an, m pa konnen. Men nan videyo Donald Trump pibliye a, Donald Trump gen son nan videyo l la. Sa vle di w ap tande chak kout mato misye bay yo, w tande yon son fè bip. M pa konnen si se mete yo mete son an non, pran sans pawòl mwen an byen wi. M pa ka di w, pase mwen nan videyo m te tande deja yo, m pa t tande son, men nan pa Donald Trump lan, nan sa repibliken yo ap pataje kounye a yo, yo genyen son ladan yo. Sa vle di w tande son mato yo k ap frape. Alò, èske se mete yo mete l apre, èske l te ladann deja, se pa m nan k pa t bon, m pa konnen. Men de tout lè fason, li genyen son. Son an ogmante nan doulè ke imaj la bay. Prezidan Donald Trump e tout medya yo e repibliken yo, yo pa kouche imaj la, yo pa bare imaj la. Sa di yo lage imaj orijinal, sa di imaj ki pi terib la. Imaj ki pi terib la. Se li menm yo gade, se imaj ki pi terib la yo lage, yo lage la tout son. Donk yo gen son an yo lage l, mwen m pa t tande son podyab mwen, fanm kouraj, etwalez de ce live, men pa yo a gen son. Donk nenpòt moun ki tande l, l ap kondane Ayisyen an depi nan premye zak la pou rive nan tout lòt zak k ap vini yo. Ayisyen sa mwen di w, an règ nòmal, menm si w se manman n, ou ta sipoze swete pèn de mò pou li. Paske l merite pèn de mò la, zak misye a endefandab depi nan moun isi rive nan moun lòt bò. Vin jwenn se sou yon fanm li fè l, e vin jwenn moun li fè l la pa gen okenn mwayen defans. S on moun ki kouche atè deja. Misye kontinye bay moun nan kout mato. Sa di gon moun ki atè deja. Misye bay moun nan kout mato, moun nan s on fi. Sa di s on moun ki p ap bat atè a. Misye kontinye bay moun nan kout mato. Sa di misye pa gen okenn deran, misye deranje. M kwè se vrè mo a sa fanm kouraj etwalez de ce live, misye s on nèg ki deranje. Nouvèl la la depi kèk jou. Men m pa konnen pou ki rezon se yè ke repibliken yo kòmanse ap moute avèk nouvèl la fanm kouraj. Nouvèl la li la depi kèk jou, men se yè yo kòmanse ap moute avè l. Depi m gentan wè Bill kòman rele Meldjòm kòman rele a nan Fox News lage koze a, m di bon oke, nou antrave. Maten an, n ap wè pòs mwen an jisteman. Mwen di nou, mwen sèten ke repibliken yo pral sèvi avè l. Se sa yo rele nan langaj medyatik la yon kès de rezonans. Donk repibliken yo tou gen yon kès de rezonans ki ka jistifye tout pawòl, èske w tande fanm kouraj la etwalez de ce live, ke yo ta bezwen di sou Ayisyen yo. Yo pa bezwen plis ke sa. Yo dosye a, e li lage dosye a avèk notis sa ou wè a, avèk kominike sa ke w wè a, ki se kominike kote l donk pale de sa k pase a, E donk yo bay sa yo te di avèk Fox News. Donk yo di donk gon imigran ilegal ayisyen ki li menm touye yon manman inosan lòske li frape tèt li avèk plizyè kout mato. Alò pa bliye non, m konnen gen anpil nan nou ki yo menm ap fè wont sèvi kòlè, pa pale mal nan bagay konsa. Sa se vre, Misye fè zak kriminèl la vre. Donk ou ka pale pou tout lòt koze pa defann misye ditou, misye kriminèl e misye te merite egzekite sou plas. Yo pat sipoze arete misye. Misye te merite egzekite sou plas. Sou plas. Seyans tenan.